Menm si ou Ayiti, w ap ka monetize ni TikTok, ni Facebook, ni Instagram, nenpòt platfòm ki pa pèmèt ou monetize menm si ou Ayiti. Men, se si e sèlman si ou fin gade videyo sa a. Kòman nou ye guys? Se jan m di nou an, li trè fasil menm si ou Ayiti pou monetize ni Facebook, ni TikTok, Instagram, nenpòt platfòm nan. Paske rezon ki fè ou pa ka monetize TikTok, Facebook, lòt platfòm yo, se paske bagay ki koz yo detekte aparèy ou se Ayiti li ye, se sa ki rele IP address. Sa vle di telefòn w ap itilize a, nenpòt aparèy w ap itilize a, li gen yon IP address ladan. Se akoz de IP address lan ki pèmèt yo lokalize w men ki kote w ye. Kounye a la, ann di IP address sa ou ta chanje l. Ou ta mete l nan yon IP address ki Etazini oswa yon lòt kote, nenpòt kote ki elijib pou platfòm w ap itilize a. Se trè fasil pou w kapab chanje IP address telefòn ou, aparèy ou, nenpòt sa l ye a. Se trè fasil. M pral montre w. Ok, ann ale. M pral montre nou avan ki kote Instagram mwen lokalize. M pral montre nou. M ap klike sou Instagram sa a. M prale nan 3 ti ba ki anlè la. Apre sa, m prale nan settings. M ap klike la nan settings. Ok, lè m rive la, m prale nan security. M ap klike la. Apre sa, m prale nan login activity. La, nou wè egzakteman mwen lokalize Izmir, la Turquie. Se la Instagram mwen lokalize. Gade byen, Izmir, Turkey. Se la li lokalize. Lòt fason, m prale sou, pou m gade lokalizasyon telefòn nan, m prale sou Chrome. Epi, m ap jis tape my location. M ap jis tape my location epi m ap wè egzakteman ki kote telefòn sa lokalize. La, nou kapab wè Buca Izmir, egzakteman la Turquie. Se akoz de sa ki koz ou pa ka monetize TikTok, Facebook, lòt platfòm ki pa pèmèt ou monetize. Kounye a la, ann di, si tout bagay ta chanje kounye a, nou kapab remake byen, e la Turquie, egzakteman telefòn sa li lokalize la Turquie. Kounye a la, an nou di aparèy w ap itilize a, li pa lokalize Ayiti, li lokalize Etazini, ou di mwens yon lòt kote ki elijib pou platfòm sa a. Se trè fasil pou monetize. Kounye a la, menm si w Ayiti, aparèy ou gen dwa yon lòt kote. Se trè fasil. W ap jis chanje IP address telefòn ou oubyen aparèy w ap itilize a alèd de yon VPN. Men kounye a la, gen VPN ki bon, gen VPN ki pa bon. Gen VPN ki pa chanje IP address. M pral montre w pi meyè VPN ki bon an e ki ap konekte otomatikman. Menm si ou te fèmen telefòn nan, ou reouvri l, l ap konekte otomatikman. Sa vle di ou p ap janm lokalize w Ayiti menm. Ann nou wè kòman sa ye. Ok, la se VPN nan. M jis chwazi Etazini, epi m chwazi yon state, m klike sou konekte. La, li gentan konekte m Etazini. M pral verifye pou ou. Tout afè m nèt gentan Etazini la. Telefòn mwen Etazini, Instagram mwen Etazini. Ok, ban m verifye sa pou ou. M te la Turquie, kounye a la m ap antre sou settings, m ap prale nan security, login activity, nou wè egzakteman m New York City. So, gade byen New York City. Instagram mwen lokalize New York City. M pral gade pou telefòn nan, kot telefòn nan lokalize kounye a. M prale, m ap fè menm bagay la. M ale sou Chrome, epi m annik tape my location. M jis tape my location. K ap montre m egzakteman ki kote telefòn mwen an lokalize. Nou kapab remake byen, m lokalize USA. M atè New York la. So, M prè pou m monetize nenpòt platfòm nan, nenpòt platfòm nan. E se si VPN sa li konekte otomatik. So, se jan nou t ap gade l lan. Sa se te pou telefòn, m pral moute sou laptop pou montre nou kòman sa ye. Ok, sa se te pou telefòn, ann ale sou laptop kounya la. M ap konekte sou laptop lan. M ap jis moute sou Chrome, m ap montre nou egzakteman ki kote machin nan ye e ki kote Instagram mwen lokalize. Ann ale, n ap fè menm bagay la. N ap jis tape my location pou montre kote aparèy mwen an ye, ki kote laptop mwen an lokalize. M tape my location, nou kapab wè egzakteman m pa Etazini la, m atè la Turquie. Ok, kounya la, m fin konekte VPN mwen, m pral montre nou kounya la ki kote m lokalize. M ap jis refresh li, m ap jis refresh browser a, n ap wè tout bagay. La m refresh paj lan, epi boom, m lokalize m Etazini. M atè Etazini la. M prè pou m monetize nenpòt platfòm nan. M pral montre nou kounya la, piske VPN mwen konekte, ki kote Instagram mwen li lokalize. M ap fè menm bagay lan, m prale nan paramèt. Lè m rive nan paramèt, m prale nan sekirite. Epi m ap klike sou aktivite login la. Nou wè, m egzakteman Etazini. M Etazini, tout bagay nèt, ok, m prè pou m monetize nenpòt platfòm nan. Bon, se pa sèlman pou monetizasyon ou bezwen itilize VPN, ou gen dwa nan yon peyi ki elijib pou platfòm yo, men dèfwa ou konn ap itilize Netflix, gen de seri de bèl seri ki pa pèmèt ou gade yo nan peyi kote ou ye a. W ap jis itilize VPN. Ann nou wè kòman sa ye. Jis konekte VPN ou, epi lokalize w kote w bezwen an, konekte sou Netflix ou, enjoy tout seri ke ou bezwen ki pa pèmèt ou gade l nan peyi kote ou ye an. Trè senp. VPN sa a tèlman se yon VPN ki meyè, ki pwisan, m te ka di se li menm ki pi chè. Kounya la, avèk Social Media Globe, menm si l chè, ou gen dwa gen VPN sa a swa pou yon mwa, swa pou yon ane. Jis kontakte nou kounya. N ap fè w itilize VPN sa a swa pou yon mwa, swa pou yon ane. Ou ka monetize chanèl ou. Ok, jis avan m di nou babay nan videyo sa, m jis vle fè nou konprann yon bagay. So, imajine w ou pa janm sispann wè pwomosyon de Amazon, Netflix, de seri de gwo antrepriz, ou pa janm sispann wè pwomosyon pou yo. Nan may ou ta ka di, Kèt, poukisa y ap plede fè pwomosyon tandike yo rive deja? Sa se yon gwo egzanp pou ou menm k ap jere biznis ou. Pa gen fè lajan san envestisman. Si w ap fè kòb, fò w fè pwomosyon, fò w envesti, fòk ou fè biznis ou bèl. Se yon prensip, si ou menm ou pa aplike l, ou mèt kwè m, biznis ou ap mache, men jan pou l mache a, li p ap janm mache konsa. Bye bye guys pou yon pwochèn videyo.